gwo salitasyon pou ou, sa fè nou vrèman plezi paske w ap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye. Ou menm tou k ap gade videyo nou pou premye fwa, gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke w anfòm. Epi n ap raple w ke yon sèl jan w ka sipòte travay la se gade adwat, peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè. W ap wè ti klòch parèt, retire l sou pèsonalize, mete sou tout. Lèske w mete sou tout, w ap wè ti klòch lan pouse de ti zòrèy kite la, sa vle di YouTube ap voye di w chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou p ap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Alright, so, san pli tade, an nou salye Guy Philippe. Guy, mèsi anpil pou pasyans ou avèk atansyon w. E nou konnen ke gen anpil moun ki bezwen konnen anpil de dosye w. Yo poze m kesyon yo pèsonèlman nan inbox ou di mwens lè yo wè m, paske yo konnen kouvèti de dosye a ke m fè. M te refize pale de dosye sa anplis, si se pa ou menm ki vini nan espas sa. E mèsi anpil, m konnen ke tan an limite, yo di nou konbyen nonb de tan ke nou genyen pou n kapab pale avèk ou, men mèsi paske ou fè tout dilijans ou pou w kapab avèk nou la e jodi a pou nou pale. E sa fè m anpil plezi paske m gentan anonse l, m konnen ke anpil moun la ap swiv. Mèsi a tout moun ki share yo tou, ki share live la tou. Sa fè mwen anpil plezi. E Guy, kòman nou ye? Pale nou de sante w, e sante moral ou anndan prizon an, kòman ou ye? Bonsoir, kòman w ye? E, ou konnen, mwen anfòm, mwen anfòm, e si se pou mwen, si se pou mwen menm Guy Philippe pèsonèlman, mwen anfòm, sante m anfòm, moral mwen anfòm, e jan m te toujou di l, e pou mwen se jis yon ensidan de parcours, yo ralanti n sou kous nou, pou batay pou chanjman peyi a. Men se sèlman yon ralantisman. Byento m ap deyò, byento m ap avèk pèp mwen, byento m ap nan peyi m. E ansanm ak ekip mwen, ansanm ak moun ki vle chanjman reyèl, nou pral kontinye batay politik nou t ap mennen an pou yon pi bon Ayiti. Ok, ou di se jis yon ralantisman. Èske sa ta vle di ke Guy Philippe, lè l retounen ann Ayiti, l ap retounen nan vi politik la, l ap retounen nan vi sosyal la ann Ayiti? Èske se sa ou vle di nou la? Kesyon si m ap tounen nan politik, m panse ke ou menm ou byen plase pou ta bay repons sa a pou mwen. Ou konnen trè byen ke pa gen anyen k ap fè m kite fè politik. Paske nou oblije fè politik pou nou kab jwenn chanjman ke n ap chèche ann Ayiti. Donk Ayiti bezwen de moun ki kab poze kesyon yo, bay repons a gwo pwoblèm k ap travèse sosyete a. Tankou pwoblèm ensekirite ou tande tout moun ap pale chak jou a. Men m poko janm tande yon moun ki abòde pwoblèm ensekirite ki nan kapital la epi nan grann vil yo, e kounye a k ap tonbe nan vil pwovens yo, jan yo ta sipoze abòde l. Tout moun ap pale tankou politikman kòrèk. Tout moun ap eseye di sa k ap pi bon, sa k p ap jennen. Men okenn moun pa vle abòde pwoblèm sosyal k ap ravaje peyi a, ki lakòz ke n ap viv pwoblèm ensekirite ke n ap viv jodi a. Donk, vwa pa n nan ap toujou enpòtan pou nou kab di verite a jan l ye a. Donk, jan m di w la, ou konnen ke m gen 2 ka nan OEA. Paske m pote plent ofisyèlman kont Leta Dayiti, Repiblik Dayiti, e ofisyèlman kont Etazini Damerik. Mwen kab di moun yo, e yo kab verifye l tou, sou sit OEA, ke ka m yo, ke petisyon m yo, yo aksepte l, e y ap avanse, e byento y ap pran yon desizyon final sou dosye sa a. Nou pral nan seksyon dwa de lòm, OEA, n ap wè l. Tou 2 ka yo. Ou kab al sou dosye m nan youn, premye ka a se P 245 tire 17, dezyèm nan se P 231 tire 17. Premye a se kont Leta ayisyen, dezyèm nan se kont Leta ameriken. Donk, lefèt ke OEA aksepte l, e kounye a li mete l nan bagay li, nan achiv li, y ap travay sou li, se paske ke yo wè ke sa m di yo se verite. E m pa kwè m bezwen repete tout sa m di yo, men si moun yo vle, m ap eksplike yo nan ki kondisyon m ye la, kòman m fè la, e kijan sa k pase a pase. Sepandan, mwen di l plizyè fwa, e tout moun konnen ke isit la, mwen menm mwen se yon prizonye politik. Mwen la a san ke pa gen okenn anyen reyèlman kont mwen. Dayè, yo arete m, yo mande pou peyi m bay mwen, livre m pou trafik dwòg. Lè m rive isit, se pou money laundry, se lajan m tande m te genyen an 1997, Sou yon kont ki pa t janm gen 200 000 dola sou li, yo di yo te jwenn 3 milyon edmi dola ameriken. E jiskaprezan, pa gen yon moun ki kab montre yon goud ki te vrèman sou kont lan, apa de yon chèk de 120 000 dola ameriken, apa de petèt nan kont lan, nan tout tan kont lan te dire 4 a 5 an, li pa t janm gen 200 000 dola ladan l. Ok. M ta renmen fè yon travay trè pwofesyonèl. Ou rann ou kont ke mwen pa entèwonp ou nan antrevi sa, paske m vle ke tout sa ke w ap di yo, moun yo tande l, e ke yo menm yo pote jijman pa yo, yo aprann yon bagay anplis ke petèt ke yon kesyon ke yo ta renmen konnen. Gen anpil moun ki ap mande m kilè Guy Philippe ap lage, ki dat egzat la. Mwen menm avèk ou, e nou konn dat la. Right? Men m ap rezève m le dwa jodi a pou m pa di ki dat egzat ke w ap lage pou plizyè rezon. Men m kapab di moun yo ke akoz kowonaviris, e prizon Ozetazini, yo revize e tan ke moun te dwe pase nan prizon, yo redwi li, si w vle pèmèt ke m di l konsa, e gen lòt bagay ki chanje nan dosye w la tou ki pèmèt ke tan an chanje, e ki pi bonè ke pi ta, e si n kapab di l konsa. Men, e petèt nan yon lòt emisyon, m a bay moun yo plis detay sou dat egzat ke w ap lage a, paske, tankou jan m di, pou plizyè rezon, m pa anvi antre nan teknikalite sa. Menm si yon moun ou gen dwa ale sou sit entènèt la, w ap jwenn plizyè enfòmasyon ki ba w plizoumwen e dat la. M ta renmen pale de diskou ke w ap fè la. Èske w panse ke, kisa ki fè diskou yo diferan de lòt diskou lòt politisyen an Ayiti? Èske sa bay enkyetid sou echikye politik la? Konprann ke diskou politik mwen, jan m pale, jan m kanpe, li enkyete anpil sektè an Ayiti. Nèg an Ayiti toujou renmen fè politik divizyon. Yo di ou menm, yo klase w ou menm ou se lavalas. Yo di ou menm ou se defakto. Yo di ou menm ou se duvalieris. Yo di ou menm ou se nèg Preval oubyen nèg Jovenel. Paske yo pa janm vle ke popilasyon an, ke jèn yo, ke moun ki vle chanjman yo vre antann yo. Y ap divize n pandan ke yo menm anlè a yo antann yo lè pou yo kraze peyi a. Lè pou Preval kraze peyi a, l ap rele ekip GNB l, li met minis, li met tout kote. Lè pou Martelly kraze peyi a, l ap rele ekip Lavalis li, Lavalas li, ke l Roudy Heriveaux, ke l Sò Ann, li mete tout gwo pòs, tout bagay nan peyi a. E se konsa yo kenbe yon peyi, yon pèp, pandan ke y ap rache anlè a toujou menm ti elit la, menm ti klas la, antre yo y ap kraze, epi yo vle pou pèp la li menm divize. Donk mwen menm se sa, se politik sa, se langaj sa, se diskou sa ki bay pwoblèm. Paske okenn moun pa vle poze pwoblèm yo jan yo ye vrèman an. Pou ki rezon Ayiti nan eta li a la? Pou ki rezon nou pòv jan nou pòv la? Pou ki rezon y ap imilye n tout kote? Pou ki rezon gen ensekirite jodi a an Ayiti? Pou ki rezon touris pa ka al an Ayiti? Pou ki rezon pèp nou an ap viv nan imilyasyon l ap viv la? Pa gen moun ki vle poze kesyon yo byen, pa gen moun ki vle reponn kesyon yo byen, paske yo vle pou yo kòrèk politikman avèk Etazini, avèk Lafrans e avèk elit kowonpi e pouri Ayiti a. Guy Philippe, ou se envite nou jodi a. Mèsi anpil paske nou konnen tout tan sa pran pou l te kapab avèk mwen jodi a nan emisyon sa. Menm si m kapab di ke anpil fwa moun ap mande m kesyon pou pale de ou, men m poko vle pale de ou paske li mye ke mwen genyen ou menm la pou vin pale de dosye w. An nou pale de ensekirite nan peyi Dayiti. Nou wè ke gen anpil ka de kidnaping k ap fèt, gen anpil vyolans nan plizyè vil an Ayiti. E ou genyen yon anpil background nan zafè sekirite. Ki lekti w de ensekirite a an Ayiti? Dosye ensekirite k ap ravaje peyi n nan, se yon bagay ki gen ti konpleksite l. Paske l gen pou l wè ak lòt aspè nan vi peyi nou an. Kesyon pou n ta poze, depi ki lè mouvman ensekirite sa yo ap boujonnen nan peyi Dayiti vrèman? Depi ki lè gang pasi pala nan plizyè sektè nan plizyè katye Pòtoprens kòmanse fè tande yo e fè chante zam yo? W ap sonje ke an 97, 98, bon an di avan sa 95, te gen yon gwoup ki te pran nesans ki te rele Lame Wouj. Nou sonje gen yon polisyè, Marie Christine Jeune, ki te viktim. Youn nan premye viktim ke nou konnen de gwoup sa yo òganize. Nan epòk sa, ou sonje te gen Covington, te gen Jeneral Titi, te gen yon ekip nèg ki ba yo non. Lapolis netralize yo. lapolis pasifye Dèlma, Site Solèy, zòn sa yo, ki te gen gwo pwoblèm sa yo. Men tout swit aprè, kisa w wè? Vin gen lòt. Ou vin gen Ti Elize, ou vin gen Chuck Norris. Lapolis netralize yo ankò. E jèn gason sa yo pèdi lavi yo. Aprè w vin gen kiyès? Ou gen Labanyè, ou gen Dread Vilmé. Lapolis ankò yon fwa netralize e petèt e m pa konnen e nèg sa yo mouri. Si n ap gade byen, n ap wè ke nan dènye 20 tan, 25 an, nan lavi peyi a, chak kan youn, de, twa chèf de gang, jan nou rele yo a, bandi jan nou rele yo a, chak fwa yo pran yo, netralize yo, 10, 15 lòt vini. Pou ki rezon? Kisa k ap pase sosyete n nan k fè jèn sa a yo, ki konnen lè yo pran wout sa a ak lavi yo, yo pa gen anpil. Alo? Alo? Guy, ou la? Bon, sanble ke nou pèdi Guy sou liy lan. N ap raple w ke Guy Philippe se envite nou jodi a. N ap fè posiblite pou nou rekonekte avèk li ankò, ki t ap ban nou lekti pa l de ensekirite an Ayiti, de kidnapping. He's back? Ok, yeah. Guy, ou t ap pale de ensekirite an Ayiti. M t ap di w la, wi, fòk nou poze tèt nou kesyon, poukisa jèn sa yo pran wout sa a, kote yo byen konnen yo pa gen anpil tan nan wout sa a, paske Leta pa kab tolere mouvman sa yo si Leta vle peyi a kontinye. Si Leta vle vrèman vre fè yon travay. Paske nou bezwen touris vin nan peyi a. Nou nan Karayib la, nou bezwen touris. Trè byen. Ou mansyone touris, touris ki se yon sous de devlopman pou tout peyi, men pa kapab gen touris etranje ki antre an Ayiti, ou di mwens touris lokal, si pa genyen yon sekirite ki garanti pou moun sa yo. Ou pa panse sa? Touris se youn nan sektè k ap bay, ki t ap ede kreye dè santèn de milye danplwa, dirèk e endirèk. Paske si touris ap rantre nan peyi a, si nou met kondisyon pou touris rantre nan peyi a, peyizan yo ap kab vann sa yo plante, rekòt la p ap gaspiye. Si touris ap vini, lajan ap rantre, restoran ap kab travay, men gon pakèt lòt sektè k pral viv apati de tout touris k ap rantre nan peyi a, menm jan sa fèt nan tout lòt peyi nan Karayib la. Men touris p ap vin nan yon peyi kote y ap kidnape moun, y ap kraze moun, y ap tiye moun, ensekirite total epi yon leta ki pa egziste. Se imaj sa Ayiti voye. Se yon leta ki pa egziste, yon leta an fayit. Si nou vle pou envestisè etranje oubyen nèg nan peyi a envesti nan peyi a, fòk leta kreye kondisyon sa yo pou moun yo santi yo an sekirite, pou yo envesti lajan yo e kreye anplwa. Donk, pa gen okenn leta k kab tolere ke zak sa yo ap fèt e fòk leta, nenpòt leta, pran dispozisyon pou zak sa yo sispann e kanpe. Sepandan, kòm leta tou, fòk se pa ou menm ankò k ap ankouraje bagay sa yo, fòk se pa zak ou ki fè ke bagay sa yo ap rive nan peyi a. Jèn sa yo k pran wout sa yo, si yo te gen yon lespwa ke sa te kab pi bon, si leta te ankadre yo, si te gen lekòl, si fanmi yo lè yo malad te kab jwenn yon lopital, si yo te kab bay madanm yo manje, si yo te kab abiye, si yo te gen yon kote pou yo dòmi, si yo te gen yon travay ki te kab reponn a nesesite yo, pou yo fè lajan pou yo reponn a nesesite yo, yo pa t ap pran wout sa, siman. Peyi a se yon peyi pòv, li pa kab bay tout moun travay, men fòk jèn gason ak jèn fanm pa gen enpresyon ke leta pa sou sa, ke leta p ap fè anyen pou chanje sa, paske sa leta ap fè yo montre klè ke leta a se yon leta delenkan. Si nou gen yon leta kote yon prezidan de la repiblik ap vyole lalwa tout tan, si nou gen yon leta, kèlkeswa nèg ki direktè, k minis oubyen pòs la, se milyonè nan 3 nan 4 mwa. Si nou gen yon leta kote enpinite a se li, nan kesyon koripsyon pa gen okenn moun yo pini. Si n gen yon leta kote yo vòlè dè milya de dola petro karibe, tout moun konnen ki ekip ki jere kòb sa e tout moun konnen kiyès ki pou ta bay repons sou jan lajan sa yo pase. Si n gen yon leta kote kraze kòb tranblemanntè la jan l kraze l la, konfyolo avèk kèlkeswa òganizasyon entènasyonal la. Tout moun konnen nan men kiyès kòb sa yo tonbe. E tout moun wè ke ni kòb tranblemanntè la, ni kòb Petro Caribe a pa fè anyen serye an reyalite nan peyi a. Men si tout moun ap gade, ke moun sa yo pa menm enkyete, ke moun sa yo se yo, okontrè, ke sosyete a ap leve men, ke se yo menm sosyete a renmen. Ki mesaj nou voye bay jèn sa yo nan zòn defavorize? Ki mesaj nou voye bay jenn gason, jenn fanm? Ki mesaj nou voye bay peyizan? Ki mesaj nou voye? Nou voye yon mesaj nou di yo chak moun degaje w, fè sa w kab. Paske sa yo wè yo menm, yo wè ke nèg ki vòlè rejim bannann nan w pa di l anyen. Donk yo di yo pral vòlè yon grenn bannann. Men si yo te wè ke depi anlè, ke leta a li menm te pran tout dispozisyon pou kraze koripsyon, ke leta a te pran tout dispozisyon pou amelyore kondisyon vi moun yo, tout moun, m ba w garanti, sa t ap bese. E byen antandi, lè lapolis fin fè travay li, lapolis ka toujou fè travay li, m si ke lapolis ka rezoud pwoblèm nan, se pa yon pwoblèm ki grav jan moun ap di l la. Lapolis ka rezoud li. Men lè lapolis fin rezoud pwoblèm sekirite fizik, pwoblèm k ap viv nan lari chak jou a, fòk ou gen yon Leta k kab rezoud pwoblèm ensekirite sosyal la. Fòk ou gen yon Leta k kab akonpanye moun yo pou moun yo kab viv. Se sa yo mande wi. Donk se tout moun ki pran responsabilite yo. E se sa peyi a, m kab di w, pèp ayisyen an, sosyete nou an, elit nou an, nou gen peyi ke n merite. Si w wè n gen Ayiti sa a k ap fini konsa a, se paske se li pèp ayisyen merite. Kòm mwen konnen ke nou pa gen anpil tan ki rete nou, e Guy, m ta renmen fè yon ti pale de laprès. Mwen menm, e m se yon jounalis entènasyonal, m pa kouvri anpil dosye Ayiti, m plis kouvri dosye lòt peyi, men dosye pa w la m kouvri l bokou plis paske tou senpleman m te vle fè yon diferans nan dosye a. Men sa pa anpeche ke w toujou trè kritik vizavi laprès an Ayiti. Èske w panse ke laprès an Ayiti fè yon bòn kouvèti de dosye w la? Non, ou konnen l tankou mwen menm ke laprès an Ayiti pa fè, pa kouvri dosye m nan. Premyèman, laprès an Ayiti, laprès, ou di ke se yon jounalis pwofesyonèl ou ye, entènasyonal, ki wòl yon jounalis lè gon gwo dosye tankou pa m nan ki pase? Paske se pa Guy Philippe yo arete sèlman, se yon senatè de la Repiblik ke yo arete. Yon senatè an fonksyon selon atik 95 konstitisyon an. E menm si se te yon senatè eli. Yon senatè, yon nèg yo vote kote yon pèp soti apre tranblemanntè, apre siklòn, apre tout mizè, al vote 3 fwa yo fè eleksyon an, 3 fwa m gen eleksyon an. Men olye jounalis te fè ankèt, mennen envestigasyon sou kòz arestasyon an, sou legalite sa k fèt la, w ap wè ke se tout, se kesyon mèt yo yo pran. Ekskize m, se pozisyon mèt yo yo pran. Se pozisyon moun ki bay reklam nan radyo a, paske radyo an Ayiti ou televizyon an Ayiti, se moun ki bay reklam, moun ki bay, tout radyo dayè. Se patwon yo ki fè radyo yo viv. Donk, kòm ou konnen pozisyon m te toujou yon pozisyon klè sou kesyon koripsyon, sou kesyon enpòtasyon abiziv yon seri de bagay ki kab pwodui nan peyi a, sou kesyon nèg k ap kraze lajan, sou sektè bankè ayisyen an. Ò, kòm se yo menm ak tout leta kowonpi a ki kontwole radyo, ki pèmèt radyo viv, e se anbasad li menm ki finanse yon seri de radyo ak yon seri de òganizasyon dwa de lòm. Donk, yo jis bay yon konsiy, pa pale de Guy Philippe. Pa pale de dosye sa, si se pa an mal y ap pale. Ou kab wè l. Men ann antann nou, nenpòt timoun piti kab wè ke sa k fèt la, se yon zak malonèt. Nenpòt timoun piti ke kab wè ke Leta ayisyen ak Leta ameriken konpòte yo an de Leta vwayou nan dosye m nan. Men ki moun ki kab pale de bagay sa yo? Ki moun ki kab fè analiz sa yo? Ki jounalis ki te kab pèmèt li fè analiz sa yo, pale de pwoblèm sa e poze l? Konstitisyon an klè sou kesyon kòman pou yo trete yon sitwayen ayisyen. Akò ke nou siyen ak Etazini klè sou kijan ekstradisyon kab fèt. Kòman w konprann yon senatè de la Repiblik, yo pran l, yo arete l, yo mennen l nan yon peyi, e lè l rive devan jij la, yo chanje sa yo te di ke yo te akize l la, e lè w di yo jan yo fè l la l pa bon, yo di w bon yo menm se pa t ekstradisyon yo te fè, se kidnape yo kidnape m. Sa m di w la li nan rapò a. Ou pral sou PACER, ou pral gade, w ap wè kote jij la e kote gouvènman ameriken an nan repons a mosyon ke m fè, di yo menm se kidnapping. Sa yo fè a se pa nan kad lalwa yo fè l, yo rele bagay la yo di l abduction. Sa vle di se an fòs yo ale yo pran m. E sa yo vin di l aprè lè m kòmanse demanti yo paske yo menm yo parèt, yo di ke se polisye Amos Rojas ki arete m Miami. Tout dosye sa yo, tout fay nan dosye sa yo, Ou p ap janm tande okenn jounalis, okenn radyo, okenn televizyon ayisyen kanpe chita analize l, menm pa respè pou pèp Grandans lan, menm pa respè pou pèp ayisyen an tou k gen dwa bezwen konnen. Kisa yo fè? Yo prefere monte yon ka de la tête aux pieds. Yo di Guy Philippe te gen 3 milyon edmi dola ameriken ke l blanchi. Montre l. Pa yon goud. Kote rapò bankè yo? Sogebank voye yon rapò kote m te konn depoze chèk mwen 17500 goud lè m te komisè e polis. Se rapò sa yo, se tout depo an goud sa yo ke yo eseye kontabilize pou di se dola ameriken yo te ye. E menm la ankò li pa menm kab rive sa yo di a. Menm lè yo mete l an goud la. Bank pa egziste ankò, m pa kab defann tèt mwen. Avoka m ale, yo di 8 an aprè. Yo pa gen okenn dosye y ap bay, se yon lwa federal. E men nan ki kondisyon m nan yon prizon, nan yon peyi. M p ap plenyen, m pa plenyen. M ap pran prizon m avèk fòs. Men moun ki panse se kanpe yo t ap kanpe m nan polis yo, yo fè yon gwo erè. Paske l ap mande yo plis pase sa yo fè a pou yo kanpe m. Y ap mande yo plis pase sa yo fè a pou yo ta fè m sispann pale jan m ap pale, oubyen sispann travay pou byennèt pèp mwen. Anpil moun ap pale de sa, men yo pa poze w kesyon an. Mwen menm m ta renmen pwofite de opòtinite sa pou m poze w kesyon an, paske nou pa rete anpil tan. De kesyon. Premyè kesyon an se, pou ki rezon Guy Philippe pa t antre nan negosyasyon pou l te bay non moun pou l te fè mwens tan nan prizon? Bon, an reyalite sa w di m nan, e gen de moun pwòch mwen ki poze m kesyon an poukisa m pa t aksepte bay non moun pou m pran mwens tan. Premyèman, pou m bay non moun, fò m ta nan konfyolo e fò m ta nan zak ilegal ak on moun. E mwen menm mwen klè, m di m pa nan zak ilegal. Pou m ta bay non moun, fò m ta konn zak malonèt on moun ap fè epi m te nan konplisite avè l. M pa nan konplisite ak okenn vagabon pou fè okenn zak ilegal. Donk m pa gen okenn non moun pou m ta bay. E ou menm ou Miami ou konnen l e m konnen w pale ak avoka m, e w konnen gen youn nan avoka yo ki te poze l klè devan m. Li te di m, a, Gon jan yo kab baw mwens tan, fò fò bay yon dosye sou Jean Bertrand Aristide, pa egzanp. Mwen di l jodi a paske l pa enpòtan m di l, m pa t janm vle di l pou pou moun pa panse bagay, m bezwen bòn antre nan bòn fwa Aristide, m pa bezwen Aristide dayè. Dayè m pa bezwen moun nan bagay politik mwen paske m fò pou kont mwen. Pèp mwen k avè m kote yo avè m yo, yo pa renmen m pou moun, ni pou Aristide, ni pou Martelly, ni pou Duvalier. Pèp pa m nan renmen m pou mwen, pou sa m ye. Donk lè avoka a di m sa, m di m pa konprann, m pa konn mesye Aristide, m pa konn nan bagay konsa, se yon chèf polis m te ye. Kisa m genyen pou m ta di de mesye a? A wi, tout lòt moun di jis bay manti. Sa m di w la, se pa jwèt non, li di m jis bay manti, tout moun fè l. M di l a, m pa kab fè l non avoka. Aristide se ènmi politik mwen jodi a, l ap ènmi politik mwen demen. Men mwen menm, mwen p ap fè l. Paske m pa konn anyen de nèg la, m p ap di l. Pa paske m bezwen Aristide non, men se yon prensip. M pa ta ka vin ap pale Ayisyen mal ak blan. Kisa m gen pou m di blan an? M ka gen pwoblèm politik mwen ak Aristide pa rapò misye rantre 23 mil militè ameriken nan peyi m. Okenn patriyòt pa gen dwa fè sa. Okenn patriyòt pa gen dwa mennen blan nan peyi w. M ka gen lòt pwoblèm politik avè l. Men m pa kab vini ap vin pale mal pou yo redui tan m. Yo y ap fè m on mal, y ap fè m on abi, ke yo fè l. E dayè m ap repete l e m ap di l pou tout moun ki vle tande, m pa bezwen èd politik ankenn swadizan lidè ann Ayiti. Lidèchip pa m se mwen k ap konstwi l. Pèp pa m se avè m y ap mache paske yo kwè nan sa m di yo, yo kwè nan mwen. Guy Philippe, gen anpil bagay pou nou ta pale jodi a, men nou konnen ke tan an ap fè nou lagè. Gen anpil lòt kesyon ankò ke mwen menm m ta renmen poze ou. Men n ap kite sa pou yon lòt emisyon, paske m konnen se si ke nan jou k pral vini yo, gen lòt enfòmasyon ki pral chanje, sitou nan dosye OEA, e n ap tann rezilta pou n kapab fè swivi de sa. Sitou gen lòt bagay ankò ki ap chanje nan dosye w la, ke n ta renmen pale de sa nan jou k ap vini yo. Ban m pwofite de dènyè minit sa pou m ba ou opòtinite pou w di yon dènye mo a moun ki ap swiv ou la, moun ki ap tande w, e kisa ke w t ap di yo? E m ap di moun yo, e malgre tout doulè, malgre tout move tan n ap pase, malgre tout move moman, malgre ensekirite k ap kraze peyi a, Men nan mwa n ap viv la la, nan mwa sa a, m ta swete tout moun pran l kòm yon mwa pou yo reflechi. E m ap swete tout moun, tout Ayisyen, kèlkeswa kote l ye, pou yo pase yon jwaye Nowèl. avèk lespwa ke ane 2021 an ap pi bon. Si nou kwè nan li, si nou vle fè l pi bon, l ap pi bon. Paske tout pèp ap toujou gen peyi ke l merite.